Li pa vini non. Ebyen, kounye a li vle. Si l ap vin, n ap tann. Pou dat n ap tann li la. Li poko lè, li t ap fè tan. Li poko te fin fè zizi l. Bonswa, mezanmi. Bon pitit, kòman w ye? Anfòm. Bon, sa w t ap fè toujou? Pou dat sa a, nou kapab tann nou la. Ou konnen. Ou t ap fè tou? Non, gen kèk ti kote m te pase paske m gen yon pakèt bagay m t ap regle. Ok. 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 Apre de sa, nou rèd anba poto la wi. Konbyen tan nou fè la? Se pa pou dat nou la non pitit. N ap jere 14 nou byen limen la wi. Kote sa? M ap fè efò. Ebyen, n ap tann yo la. N ap tann yo la. Mwen yo pa janm vini. Lè m ap chita, m ap tann. Yo mete nou chita la. Mwen pa vini la, men pa m nan ap vini wi. M kite nou nan poto a wi. Ok. Ou wè de tout fason m gen chans pase nou. Gad m parèt m gentan jwenn pa m nan. Kòm se Bondye, kòm se Bondye, Bondye, ou konnen Bondye jan Bondye ye. Li pa ba tout moun chans menm jan. Ebyen, chèche chans pa w la. Dakò kokorat. Ok grapyay. Dakò kòkòt. Ok. Li fin panse li ka fè sou li. Sa li panse li ye la? Pou li panse li milyonè la. Ay, ti chokola. Jete w. Grapyay. N ap tann yo, pase. M ap vin tounen poto la non mwen menm. Konnen pase mete nou kanpe la lontan. Ok. Men la m ap tann chokola. M ap tann li la, m ap tann li la pase yo pa ka vin fè nou kanpe la pou granmesi lè nou fè yo vin la. Sa k ka fèt konsa? N ap pa desann pitit, nou pral kraze pwogram nan talè. Sa k gen la pitit ou konnen? Sali. Sali. Ou ka jis pale wi, n ap tande w, nou p ap dòmi. Kòm jan m sot di a, mwen nou kanpe la yon ti jan yon bon ti lontan, m pa konn. Kòm mwen nou kanpe la, m pa konn si se mennaj nou sot pou mete nou kanpe la. M p ap ban nou manti, m pa konn koze non, men m panse m gen bagay ki ka pale pou mwen. Avèk sa, mwen m panse ke. Ou serye ak sa w ap di a? Kòman se m serye? Kòman ou gen bagay ki ka pale pou ou a e bouch ou? Oh, se sa menm di nou la, m pa konn koze, men m panse sa m pa konn sa w ap di nou la, paske se mennaj ou n ap tann la, m pa konn sa w ap di la. Mennaj mwen, kòm mwen m te kanpe la tou tankou yon moun dezespwa, paske mwen jan m wè nou kanpe la. Kòman dezespwa? Ki jan dezespwa? Non, ou vrèman frekan. Ou wè nou kanpe la n ap tann tòg nou. Ale tande pitit, n ap tann tòg nou pi pa vin di kèk bagay. Misye frekan. Antouka, m pa vrèman stipid wi. Pa gen pwoblèm. Gade ti grapyay la k ap di nou konsa nou dezespwa. Mennaj nou n ap Pa gen pwoblèm. Jete w grapyay. Kòmanse fè m nève la wi menn. N ap pale chè. Sa vle di paske mennaj nou te mete nou kanpe la. Pou granmesi te mete nou kanpe la. Kite misye pale. Kite la, talè konsa l ap vini. Talè konsa chokola nou ap vini la, la vin fè ti makak ak ti lajan. La sa panse li ye la? Li fin panse nan afè. Li fin panse, li di, paske nou kanpe la, li di granmesi. Bon, medam, malgre mwen nou te fè m wont kanmenm, men m chwazi ede nou, paske mwen nou te kanpe la trè lontan. Mwen se chokola m t achte pou nou, m pa konn. Mèsi, ou pa bezwen ede m. Ou twò bon moun. M panse ke si m ke mwen menm malgre nou imilye m kanmenm m fè yon jès. Mèsi mesye, mèsi. Sa vle di nou p ap pran l? Non. Sa pa yon pwoblèm pou N ap tann mennaj nou, mennaj nou n ap pote pou nou. Mennaj nou n ap tann? Wi. Sa pa yon pwoblèm. Antouka, m ale. Jete w, fatra, basou. M chwazi ede medam yo nan fason pa m. Malgre m wè yo kanpe la trè lontan. Sa k fè m nan nou menm. Malgre m wè medam yo kanpe la depi talè a. Pa kwè e pa kèk poto yo pran, mwen m chwazi ede yo nan fason pa m, mennen yo bwè ti pen, bwè chokola, fè grimas. Antouka, nou konnen. Yo, papi. Sa k gen la, patwon? Gen la, freo. Kòman ye, zanman? Jan m wap panse la menm. Pa di manman w ki mouri non, papa. Monchè, sa plis ke lanmò, plis ke manman m ki mouri. Se de moun menm, m sot pale ansanm avè w, m wè ou kanpe la trè lontan, m di, kòman ou kanpe la mwen menm tou m selibatè menm. M ta bwè yon ti krèm, yon ti chokola avè w. Yeah. Medam yo imilye m wi nèg. Yo imilye w menn, sa k pase? M sot di la bagay m te kriye wi nèg. Bon imilye a wi nèg. Pa kriye monchè. Medam yo fè zizi sou mwen menn, mwen antanke ti jèn nèg. Bagay sa fè banm pwoblèm anpil wi nèg. Men sa la m prèske fin bwè wi frè. Sa k fè w tris konsa menn? Ou pa tande sa m di w, ou genlè pa tande. Genlè sa m di w la e pa nan zòrèy sa e nan lòt la frè. Yo, sa pa ka fè m tris non papa, pou moun ki imilye m frè. Antouka sa k pase menm, pale non m ap tande w wi, sa k pase kouman bagay. Yo, m pa bon la non menn. Yon ti kòb pou prete m nan papi. Tande istwa misye, m pa gen kòb non frè. M pa gen kòb la menn. Ou pa gen kòb? M sot pye kon lòt moun, m pa gen bwè frè. W ap bwè gwo bagay ou menn ou di m ou pa gen kòb menn. W ap pase m nan tenten monchè. M pa pase w nan tenten frè, bagay sa yo bagay. Antouka e gason mouda mò ye frè, kote m ta gen kòb la. Si se medam yo ta jere yo, m pa gen bagay dous. Medam yo gen bagay dous. M gentan di w sa, mouda w anmè frè, pou lòt kò ou mèt lage w zanman. Medam yo gen bagay dous, y ap toujou ba w poto, tande men. Sa k fè w banm gwosè do men sa? Y ap toujou ba w poto, tande mafya. Pa gen pwoblèm, lage w frè. Bonswa medam. Ale wè, jan limena sa ou kanpe la, dwe kèk poto yo ba. Ey, jete w kokorat. Jete w, rapyay. 14 févriye, n ap pran nan pil la nou ap pran poto. Souye nan pye, tankou se soulye vag lavi. Ou pa wè figi nou. Ou tankou se dezè, gade. Ou pa wè figi nou, gad kanpe sa. Sa la li menm. Ah, jete w. Pou dat tan sa yo mete m kanpe la mwen poko parèt toujou. Kisa y ap fè toujou? Mwen m bezwen al bwè chokola, kè m cho, m pa ka rete ankò, kè m cho. Mwen m pa ka kanpe la ankò. Sa vit, kraze m pran l, nou konnen. Nou konnen deja. Sa pitit, nou pral wè koze. Nou pral mete m tòlèt. Bon, m kanpe tann chokola menm, paske m pa ka rete, kè m cho, kè m cho. Yo men ou pa dakò. M dakò men yo madanm an genlè pi bèl pase w men. Yo, yo men gade men. Yo, jodi se 14 fevriye n ap wè byen pase. N ap wè byen pase men nou pa dakò. Ap pran la. Yeah, yeah. Chouchou. Ou pa dakò. Kòman w ye papi? Yo, bon. M byen bebe. Sa vle di. Papi, ki jan mete w la papi? Men la, sa vle di, Tòk Sizon, sa di ou demoutre m ou pi amourez pase m. Kòman m fè pa pi amourez pase w la madanm an pi damou pa ou konnen madanm an plis renmen m pase w menn. Se sa m pa renmen ansanm avè w la menn. Sa vle di ou demoutre m ou pi amourez pase m. Ou pa wè madanm an menn, gade menn, ou pa wè. Ou pa wè. Yo, ou pa ka gen bagay sa. Yo, Tòk Sizon, gade. Gade, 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 gade. Yo. Fanm nan pi gwo. Yo, ou ka gen mèb sa? Ou ka gen sa? Ou ka gen mèb sa? Se yon mèb ki kanpe la wi menn. Ah, ou pa ka gen sa, sa se lò wi frè. Bon, twòp pale anpil men Tòk Sizon. Jis, ou konnen jodi a. Cheri m pote yon gwo kado pou ou bebe. Mèsi. Ou. Sa fò la, kot chokola ta Wi, e pa mande sa papi, kot chokola? Tòk Sizon pa dakò. M dakò men. Yo, men medam y ap mande chokola. Genlè yo panse pye kakawon yo pa te mouri solèy kanpe ki kote gen kakawon. Cheri, mwen pa te plante jan nèg la di la, mwen pa te plante kakawon non cheri. Se si m te plante kakawon, mwen te ka mande chokola. Woy! Jodi 14 nou ap di pa plante pye kakawon. Oh, di ki w ap di konsa? Bebe ane 2024 afè chokola sa fini. Pa konn sa w ap pale a la tande. Chokola m bezwen. Tòk Sizon ban m pale avè medam yo. Ban m pale ak Chòdi yo. Sa vle di, si nou pa pote chokola, nou pa ka gen fanm. Non, nou pa ka gen fanm. Gade ti pachich menm gad di m pa ka gen fanm. Tòk Sizon, nan pa montre kote gen jènjan. Bon, ou pa montre kote gen fanm ki plis ke chokola. Ki plis ke chokola. An nou ba yo sipriz la, tòk. An nou ba yo sipriz la. Bebe! Se sa ki, se sa ki, se sa ki plis ke chokola a. Talè a nou trape mennaj pote ban nou, nou pa Nèg yo frekan. Gad jan nou fè nou wont mesye, gade pa timoun pou nou. Sa k pase nou la menm la? Pa bezwen ap vin jwe ak mwen la, m gentan wè sa nou bezwen. Bon, kounya e pou sa mwen la nou sot imilye m la. Epi a pantalon nèg sa yo, a vle di yo mete pantalon an pou yo de. Pase mwen youn nan vye pantalon. Hey!